bagay. So, m panse se youn nan bèl verse ou fè nan biznis la. Se youn nan bèl verse ou fè nan biznis. Youn. Youn nan bèl verse. Non, wi, bon, wi, wi. Lè m di youn nan, se pa pi bèl pwezi ou fè. Se pa pi bèl flow ou fè. Se pa pi bèl anyen ou fè. Se antre nan yon sijè ki te deja gon liy, ou wè se yon story pou fè pou rete anndan l. Se youn nan bèl verse li ye. Yeah, youn nan bèl verse. Thank you, bro. Yeah, alèz, mèsi. Yeah, sa vle di, ou konn sa k dwòl la, se ke ou snitch nan mizik lan. Kèt lè w wè yon fanm, yon fanm, yon fanm ou te vle releve anlè, epi yon lòt nèg ap maltrete l, bagay. Ah wè, yeah, m ap blow tout bagay. M ap blow tout bagay. Yeah, nan fim nan, ou konn sa k gen la, ou pran foto tifi a, ou voye l bay madanm misye, man. Ou snitch, ou vin fake nan fim nan. So sa vle di, se tout sa ki fè valè tèks la. Se tout sa ki fè valè, se soti nan plenyen, ke fanm nan pa t vle avè w, yon timoun, li pa ka strese, nèg la chaje lajan li pa vle okipe l, alafen lè w wè w pèdi fanm nan vre, ah ou fè foto tifi a ou voye l bay madanm misye, epi wè la ou menm kraze game nan. Ou pa ka manje manje a ou gate l. So, se tout, se tout, se tout e ti gou sa yo. Monchè, men kijan enspirasyon vini. Nòmalman, gon pakèt jèn fi vrèman ki renmen yon pakèt, yon pakèt, m pa pral pran tèm lepè a non, but yon pakèt pèsonaj ki swa k ap travay nan leta, swa k gen kòb deja, ou konprann? But majorite nan nèg yo, yo le pli souvan, lè yo renmen, lè yo petèt vle kòmsi sele fi a oubyen gen kontwòl li, yo peng avè l. Se pa ke yo pa gen kòb la non, but yo mezire sa y ap ba li. Ou konprann? Jis pou yo ka toujou gen kontwòl moun sa. Jis pou yo ka toujou gen kontwòl moun sa. Moun toujou di papa. Yo toujou di, depi w pa ka, depi w santi w pa ka bay fanm nan kòb, ou pa renmen l menm. Wi. Depi w santi w pa ka ba l kòb, depi w santi kòb ou mal pou soti pou envesti nan li, e paske w pa renmen l menm. Te. Sa w panse? Te gon epòk, ou la, ou tande m byen? M tande w wi frè m, m tande w. Te gon epòk, lè m te yon ti jan pi piti, m te toujou panse se mawozo k bay fanm kòb. E kounya m ap wè e pa vre non papa. Non, e pa janm vre. Pa okipe w brother. Majorite nèg, wè, ban m di w, gade tèlman pa sa. Depi w renmen lòt, ou pa rann ou kont. Brother, ban m tou di w, bay fanm kòb fè pati de jènjan an tou. Èske w te konn sa? Ah monchè, bro, e se pa rete pou ba l kòb la likid sèlman non. W ap peye kay, w ap ay frè. Brother, bay fanm nan, mete l alèz, mete l konfòtab la, li fè pati de jènjan an tou. Li fè pati de jènjan an. Paske pa bliye, pa bliye moun k avè w la, lè w te wè l, gon jan w te wè l. Se frechè l ki te atire w, se santi bon l, se jan, se jan l mache, se vibe li, se moun li ye a. So kounya pou kounya, pou l rete moun li ye a oubyen pou l avanse plis, atis, e nan kòb la wi, paske abiman ou te wè sou li yo, 2 zan de sla, yo pa sipoze menm abiman ankò. Ah brother, w ap depanse. Bon moun nan bèl. Mwen menm tou monchè, menm jan w di la, e kwa m te wè l tou wi. Oh atis mwen ye blòdè ba fanm kòb. Wi blan wi wi blan. Se bay tèt cho. Non monchè, non monchè. Fò ba li. Ah mwen ap frape an lepè nòmal. W ap frape an lepè nòmal la? Lepè nòmal. Oh misye anvayi moun a lajan. Ok gen kòb ki bay nan zòn nan. Ok. Depi w wè zanmi an di w l ap frape an lepè, sa vle di gen moun ki jwenn kòb. Monchè m p ap site non. M pa kanpe an bout fè menm. Ki pwòch nou, ki pwòch ni mwen ni ou. Nou t ap fè yon ti bif avèk swen sou nan gwoup nou. Kounya ou konn Dipak, Dipak e frè nou tou. Dipak di Franco, tout jèn jan w tande nèg yo ap di yo jèn jan, tout ti fanm renmen yo, tout depi yo lage yon foto yo di w fanm sa renmen m amò, fanm sa dis, fanm sa dat. Men nèg yo pa di w men, yo pa di w y achte sal a manje, yo pa di w y achte chanm, yo pa di w y achte ti machin. Gen bagay nèg la pap vin di w paske nan lespri l, depi l di w li, se kòmsi l vin pa jèn jan ankò. Men non frè, atis se yon fyète wi si w achte yon chanm pou yon fanm. Ou renmen fanm ou, w ap gade fanm nan nan chanm nan kay la epi w achte yon chanm ou meble kay li pou li. Li fè pati de jèn jan tou menn. Ou konprann sa m vle di w lan non? Se pa kòmsi n ap pwone pou fanm nan visye, pou fanm nan pa travay, pou fanm nan pa Non, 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 non. Non, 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 non. Fanm nan, okontrè, n ap big up Joe Time Gabel. Yeah, youn nan zanmi m renmen anpil. Ok. So, fanm nan w ap toujou ankouraje l pou l al travay. Si ou gen yon kontak, ou ka toujou refere l pou jwenn yon djòb. Se bèl bagay. Lè fanm nan ap travay, w ap travay tou. Men w wè, fyète a menn, lè w achte frijidè, w achte fou pou fanm ou, gade w wè moun nan alèz, ou di yow man, m mete madanm mwen byen, m mete mennaj mwen byen. But li, si w pa genyen, ou pa genyen. Men sa k pral di a papa. M twouve l nòmal. Sa k pral di a, se lè lè w jèn, lè w pi jèn ou konn reyalite yo. Sa vle di, m pa pral ba tèt mwen manti. Ap gon lòt motherfucker k ap vin kraze kabann nòmal wi. Oo, depi w ap panse a sa w pral fou. Depi w nan panse avèk lòt motherfucker. Depi w panse a lòt motherfucker pral kraze w ap fou. Se si w ap fè l, fè l. Wè, paske ide a toujou al lwen, w di kèt mesye. Fin achte kabann sa la, fin achte tout sa k gen nan kay la, meble kay la, epi aprè yon 2 mwa menn, kèt menn. Ou kouche, Non men enben se sa, se sa, se sa k fè, se sa k fè majorite lepè yo tou kanpe an bout fè. Yeah, yeah, yo kanpe an bout fè. Yo di monchè, paske envestisman se youn, bote a, fè fanm nan bèl, fè lakay li bèl la se youn. Men lè w konnen w kouche lakay ou oubyen w kouche yon lòt kote epi w ap imajine w kabann nan, tout sa w achte a, gon blòdè k ap ouvri frijidè a nòmal la. Kanmenm, kanmenm. Cheri fon ti ji pou mwen nan frijidè w la. Se pa kòmsi w peng non men li nève w. Yeah, li nève w, li nève w, li nève w. Se vre w te bay li, men w ta swete pou e ou ka toujou ap jwi avèk moun nan lavi. Ou toujou ap ouvè l, egzakteman. Genyen l, ou pa ka epanye w de sa. Lè w kite w pa ka leve kabann nan, ou pa ka leve anyen. So, ou aksepte soufrans lan kòmsi l te dous. Bon, men nèg nan zòn bò kot Baki yo leve kabann nòmal. Oh, wi, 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 nèg Okay, yo tou mete, yo simante pye kabann nan, ou konprann? Depi w kite yo, yo tou leve l. Bon bagay, so m panse ou te gen pou te fon ti pale de pwojè ou te soti avèk demwazèl la. M panse li. Monchè m poko janm fè sa men m te espere live avèl but m pa kwè li disponib nan lè sa men m panse se yon bèl eksperyans. Brother, banm tou pwofite pale de eksperyans mwen menm avèk Black Dol. Mizik sa li tap gen Anie Alerte sou li. Ok. Epi lè Anie Alerte ap tann pwojè a nòmalman fò m voye refren an pou Anie. Talè, talè, ban m yon moso pou m salye yon nèg la men m ap salye l trè mal. Mistè Bizo, ok, misye son fake e m pa fonksyone a misye, m salye misye anba live la men e fake misye. Anfòm. Ann avanse. Misye yon nèg ki fake anpil. Misye trè fake. Ann al. Ok. Lè kounye a Anie Alerte ap tann pou m voye pwojè refren pou li. Mwen menm mwen pa chwazi chante l paske refren an li trè feminen. So son feat pou te fè l. Men demwazèl la nan studio sou beat la, so se la l abitye record. Epi m di l, epi m di l, fè refren sa a pou mwen, pou m voye pou Anie Alerte. Oh, ou di l fè refren an pou l bay Anie Alerte chante l. Pou l bay Anie Alerte chante l. Wi, pou mwen, pou Anie Alerte ka tande kijan refren an pati. Epi kounye an li antre nan studio, nan booth la, li fè refren an. Sou beat export, m voye pou Anie Alerte. So kounye an, lè m Sendomeng, m te tou apral pwofite fè videyo a Sendomeng. M t ap fè Anie Alerte antre oubyen jan l ka ye a. Pou, an atandan pou Anie Alerte met vwa. Anie Alerte voye di m ke li malad. Bon, li pa, bon, m konnen l malad, li te malad vrèman nan peryòd la. Li ansent, ok. Ann avanse. Non, m pa konnen, m pa konn sa l. Oh, non, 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 men m ap di, m konnen fanm raz. Ok, ok. Ok. Epi, kounye an la, m pa vle pèdi twòp tan, paske fò m te lage. Epi m di Anie Alerte, ok, m ap fè yon lòt pwojè avè w. Ou konnen ke, epi ti mizik la se Ayiti, m di, m rele l, m di ban m di w. Videyo sa, mizik sa avè w m ap fè l. Tou monte pou n tou fè videyo. Èske w konnen ke se crash li te mete pou n voye pou Anie Alerte la k toujou la menm? Oh, a Mechanste sa, m panse w ap eksplike piblik la sa. E pa mwen. Paske lè w te voye l la, m te tou di w, m pa konn moun sa, ki vwa sa. Ou te tou di m sa vre. Ou te tou di m sa. Ou di m ou pa konn moun sa, men li gou. M di m pa konn moun sa, men vwa sa m tande la bòdè. E li l touye, egzakteman. Epi se menm vwa sa w kenbe, li pa menm remet lòt vwa menm. Li pa, non, ditou. Yo, manzè just rèd. Yeah, manzè just rèd. Manzè just rèd. Men m panse se te yon opòtinite pou manzè tou pou l te parèt. Paske travay la ateri, e anpil moun renmen vwa manzè. E nan hit mizik la, manzè pou bokou. Zanmi m. Bon, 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 ah monchè. Sinon, m pa t ap fè l avè l. E li ou pa egare monchè. Ah monchè. Lè w fin met vwa nan mizik mwen an tou, si m pa t wè kòmsi ou grav amò. Nèg la toujou di w m pa renmen w, e paske m wè gen gòl ladan. Pa gen gòl n ap chache. Exactement. So, gen manzè, manzè gen anpil talan. M panse se se te youn nan okazyon pou moun wè l paske gen de moun kounye a m ap k ap pale ki di m ta renmen w fè yon mizik avèk ti dam ki fè mizik a Mechanste a. Depi w wè moun nan kòmanse konsa, sa vle di non an fèt, vwa sa. E ban m di w yon bagay, de nos jours papa, m ap pataje yon bagay avè w, de nos jours moun yo renmen new. New, new bagay. Gen moun yo tande twòp. Gen yon kategori de moun yo tande twòp. Yo renmen de bagay ke y ap fè n ap tande. Gen de ti jèn k ap chante la de nos jours papa. Mwen menm se nan yo m kwè la. Se al pran yo atè a la, fè yo fè yon seri de gwo refren wi. Moun pa menm konnen yo. Ou konprann sa m vle di w lan? Se gen de vwa kote tande anpil. Moun yo satire. Yo anvi tande lòt bagay. Moun yo satire, egzakteman. Se youn nan rezon ki fè w wè biznis lan la ap pran ti frap, men konsa tou, gon seri de jèn k ap monte. M ap pwofite okazyon sa pou m salye Black Doll. E anpil respè, m te renmen, m te renmen, m te renmen travay lan. M renmen travay lan. Jiskaprezan, manzè fè pati de moun ki fè mizik lan rive kote l ye a. M te di w story a se yon bèl story, anpil bagay man. Nou te pran anpil plezi pou pwojè sa a man. Sonje m te di w nou pa pral ret twòp. Paske mizik la gentan lage sou chanèl mwen la se sur. M ap voye videyo pou w, w a poste, w a fè moun yo ale aprann. Bon, pa bliye, nou gon challenge 500 dola ameriken. Pi bèl challenge lan. M pa nèg k ap di l tankou nan le sans pou m al fè moun fè videyo. Nou konn tanperaman m pa konsa. Pi bèl videyo TikTok challenge lan, m ap mete l sou tout Instagram mwen. Aprè yon mwa, n ap bay 500 dola US ke nèg gwo pa ose avèk Labouyi de Montréal responsab pou bay kòb sa. Se yon kòb ki la deja. Ou konprann sa m vle di w lan? Se pa bagay kòmsi m pral eseye di pou m fè moun al fè l san rezon. M pa konsa. Depi m pap ka fè yon bagay m pa di l. M ap big up Duels ki anba live lan. So Mechans-T, si w te gen yon dènye mo, yon bagay ou te vle di avèk fanatik ou yo, kisa l t ap ye? Bon, e m pa konnen non, se petèt lwayote ap grandi de jou an jou paske yo, epi tou, kòm m pale sou koze viza yon ti kras, moun, m konnen anpil moun ta renmen m al jwe Etazini, men m panse ba yo step by step. Te gon peryòd, m te konn al nan studio, m te konn al nan studio se kamyonèt m te konn pran. Ou konprann? Donk, se step by step, m se yon nèg ki kwè nan travay. Ou la? M se yon nèg ki kwè nan travay. M la, m la. M panse, m ta mande fanatik yo pou yo priye pou m gen lavi sèlman. Baz, vi a m bezwen sèlman. Epi pou m moutre yo ki tout bagay ki ka fèt. Son anyen pa enposib. Dayè, Drake son moun li ye. Ou konprann? Donk, mwen menm toujou ret pozitif. M panse ba yo step by step, travay li ye. So, lavi pa fè moun kado, pa gen favè. Ou pa plenyen ba li. Ou travay, ou jwenn, ou jwenn, ou jwenn rezilta an retou. Klè. Nou klè sou sa. Yeah, ou konprann? Donk, sa w di a la gen anpil matirite ladan menn. Anpil matirite. Ou konprann? Donk se te, wi, sa e di, wi. Wi. Epi, m panse lwayote ap grandi de jou an jou, fanatik yo tèt frèt. Tèt frèt, nou p ap sispann travay. E m pa yon nèg ki konn bouke. Epi n ap vanse menn. M ap big up Steevy Boy ki anba live la. Misye gen yon bagay li pral sòti. Nan, si Steevy Boy ap sòti pwojè l la an mas, m tou pa sòti tou. Paske bagay misye ap just anraje. Yeah, oh, oh, ah, non, la, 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 e, la, la, ou, yon gwo deklarasyon ou fè la, hein? Gwo deklarasyon, hein? Yeah. Ok, ok, ok. Ok, Steevy Boy, ou gen pou devwa voye pwojè sa ban m tande, ok? M pral fò voye ban m tande. Voye pwojè sa ba Tonton Franco tande nòmal. Wi, fò bay jeneral la tande, ok? Ou gen sa pou devwa. Paske mwen menm depi m ap, depi m fin tande m ap konn sa l vo, byen ke m, anpil, depi ou gentan di l tou m ba l respè. Men mwen menm ou konnen, m gon volim analiz mwen renmen fè. Ok, Steevy Boy, pa tann live lan fini pou jere sa. Ok, bon. Se te yon plezi Mechans-T nou te ansanm aswè a. Ou konprann n ap toujou, nou gen pwojè k ap vini, k ap vini, k ap vini, k ap vini. Nou la pou n toujou travay. E jan fanatik yo renmen l lan. So moun yo renmen duo a, lè n fè travay yo ansanm, li toujou rive sou moun. Se yon gran plezi pou nou epi m te kontan avè w nan live lan. So nou pral kite live lan kounye a epi nou pral lage sou Instagram nan la ti bout videyo yo pou moun yo al tande sou chanèl YouTube la ki se Franco Love Video. Se te yon plezi pou m te avè w aswè a menn. Se te yon plezi tou epi share live, share live la, share live la sou paj ou epi pou tout moun regade l ankò pou yo wè frap. Byen rapid, byen rapid. Nou pap pèdi yon live konsa. Rèd. Ok Madji. Rèd. Rèd.